pale m de jistis pou prezidan Jovenel, nan ki pwen ke dosye a ye. Bon, mwen menm, m toujou klè avèk ou. Premye minis Ariel Henry dwe demisyone. Mwen menm, se patizan prezidan Jovenel ye, tout nèg konn sa. Prezidan Ariel Henry dwe demisyone e kabinè ministeryèl la dwe ranplase l. Paske misye se yon blokaj a avansman jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Misye ale nan Scoop FM, misye di ke li pa kwè ke youn nan asasen ke lapolis idantifye nan touye prezidan an, enben, li pa panse li menm ke asasen sa ki se zanmi l Badio Joseph, li ladan l. Lè w antre anndan Digicel, ou jwenn ant lè konplo a kòmanse an oktòb 2020, rive jiyè 2021, Ariel Henry pale 64 fwa avèk Badio Joseph. Misye dwe demisyone. 64 fwa ou di wi, Stanley? 64 fwa misye pale a Badio Joseph. Donk misye, de oktòb 2020, lè konplo a kòmanse, a jiyè 2021, lè yo touye prezidan an, paske gen 3 ankèt ki dwe fèt sou lanmò prezidan. Non, men lè sa Ariel Henry potko nan kòm premye minis. Kòman sa? Gen ankèt enstitisyonèl la. Gen ankèt enstitisyonèl la ki dwe fèt, se jij denstriksyon an. Gen ankèt Nasyonzini an ki dwe fèt, Ariel Henry bloke l, li di peyi a pa bezwen bagay konsa. Misye ale nan Nouvelliste, misye di Badio pa touye prezidan an tout bon. Sa vle di ke misye ap fè presyon sou dcpj, l ap fè presyon sou kòmandman lapolis lan, l ap fè presyon sou komisè gouvènman an, l ap fè presyon sou minis de la jistis. Misye se yon pwoblèm a ankèt la. Si l vle rete kòm minis dè zafè sosyal, m pa gen pwoblèm. Men misye pa ka premye minis. E pou la verite, Stanley, chwazi nan mitan minis ki la yo, yon nouvo premye minis. Misye pa ka premye minis ankò. Misye ap bloke ankèt prezidan an, l ap enfliyanse ankèt prezidan an. Kòman fè pou yon premye minis de la repiblik ki prezidan CSPN, sa vle di ke ou gen otorite sou lapolis, ou gen otorite sou lajistis, ou monte sou Scoop FM, ou di konsa ke ou pa kwè ke Badio Joseph ka fè yon bagay konsa. Donk mwen menm, fò pa bliye ke premye minis lan e nan inite ke l sòti. Badio Joseph ki touye prezidan an sòti nan inite. John Joël Joseph se yon senatè inite. Nèg inite yo patisipe nan touye prezidan an. Pou evite ke gen kriz politik nan peyi a, ke nou pa rantre nan tranzisyon, paske prezidan an mouri poutèt tranzisyon, sa vle di ke depi w bezwen mete yon prezidan pwovizwa pou tranzisyon, w fizye prezidan. Nou pa ka mete prezidan pwovizwa jiskaske eleksyon fèt. Donk jounen jodi a, fòk kabinè ministeryèl la antann li, fè yon konsansis pou nou mete yon nouvo premye minis. M pa gen pwoblèm ke Ariel rete minis afè sosyal. Misye pa ka premye minis ankò. Mwen menm se jistis ke m ap chèche pou peyi Dayiti, paske lè w rete w touye 59 vyèm prezidan peyi a andedan lakay li, jan yo touye l lan, lajistis, lapolis kòmanse idantifye moun ki touye yo, menm nan ankèt prezidan an wi, ou wè gen rasism sistemik. Rasis sistemik lan, ou pran ti nèg nwè yo, ou mete yo tout nan prizon, epi milat vòlè e asasen ki patisipe nan touye prezidan an, nou pa ka bay non yo, c'est encore du racisme systémique. Lefè ke Nasyonzini, 49 jou aprè ke yo touye prezidan an, Ministè Afè Etranjè ekri Nasyonzini pou di menm jan lè yo te touye Premye minis Liban an, Rafik Hariri, Nasyonzini te mete yon tribinal espesyal avèk yon anketè espesyal. Yo te jwenn tout moun ki te touye prezidan e premye minis Liban an. Lefè ke 49 jou aprè ke Nasyonzini, ke yo touye prezidan an, Nasyonzini poko ka mete yon tribinal e yon anketè espesyal pou prezidan Jovenel Moïse, c'est du racisme systémique, jan prezidan Biden di l lan. Paske nèg yo nan Nasyonzini gon rasis sistemik pwofon pa rapò a Ayiti. Nèg yo fin touye 9500 moun nan kolera. Yo te pwomèt ke yo t ap remèt tout fanmi moun sa yo kòb reparasyon pou 9500 moun ke kolera Nasyonzini an te touye. Jodi a nou an 2021, 11 an aprè. Stanley, fò tande nou tou wi, fò tande nou wi Stanley, nou gen kesyon pou nou poze w. Nou gen kesyon pou nou poze w. E gen yon entèvansyon ou sot fè la, tande non, gen yon entèvansyon ou sot fè la ki trè trè enpòtan. E menm près la ap kesyone tèt yo, m t ap pale sa avèk Guerrier, avèk PRR toutalè lan. E sa w sot di a, gen yon vrèsanblans ladan l. Poukisa de nèg sa yo ki se de sèvo nan krim nan, n ap pale de John Joël Joseph avèk Badio, e selon enfòmasyon ki vin jwenn nou e ke n ap bay sou tout rezèv, sanble Badio menm patisipe nan egzekisyon, egzekite prezidan an. Pa gon wanted ki bay, alòske lè yo bezwen yon moun, ou tande lapolis la gentan di, n ap bay 1 milyon goud, n ap bay 2 milyon goud, nenpòt moun ki ede nou jwenn tèl moun, nou p ap bay enfòmasyon sou ou, epi n ap rekonpanse w. E pa gen anyen k fèt pou 2 mesye sa yo. Se pa de moun enpòtan y ap chèche. Anpil moun kesyone tèt yo sou sa. Kòrèk, Bob, a 200 pousan. Sa vle di ke premye minis lan, e se pou sa m di w, depi lè l fin voye mesaj kode bay Badio nan Scoop lan e nan Nouvelliste nan sa l di a, ke swadizan l pa kwè ke Badio ladan. Lefè ke sa fè 49 jou ke yo touye prezidan an, premye minis lan pa janm bay konferans de près sou evolisyon ankèt prezidan an. Premye minis lan pa janm mete 10 milyon de goud pou moun ki mennen Badio Joseph vivan bay lapolis. Premye minis lan pa ofri 10 milyon de goud pou moun ki mennen John Joel Joseph. E depi w di Badio Joseph, ou di John Joel Joseph, ou konnen ki milat asasen Pòtoprens ki opere avèk yo. Donk sa vle di ke nèg inite yo ap eseye kache fèy kouvri sa nan touye prezidan an, y ap eseye kache boujwa, menm zanmi ki nan swadizan sektè destriktè a. Ou wè nèg yo, yo mete manje nan bouch yo, nèg yo pa ka pale. Kijan fè Nenel Cassy, André Michel, se prezidan yon peyi ke yo touye? Èske se 15 kontenè manje ke yo ba yo a, 15 kontenè manje, bwa, tòl elatriye, avèk 15 milyon goud ki nan men yo ki fè yo pa ka pale, yo gen manje nan bouch yo, yo pa ka pale sou kesyon sa a? Kiyès ki ba yo li? Lè w se yon demokrat, ou pa demokrat Kiyès ki ba yo, kiyès ki ba yo bagay sa yo? W ap neglije yon seri de bagay, wi. Stanley. Donk, wi. Stanley, kiyès ki ba yo, ou di 15 kontenè yo ba yo, sa k ba yo, se pa. Mande nèg yo, nèg yo gen 15 kontenè manje a 15 milyon goud nan men yo. Pèp Nip lan, si w wè nou pa resevwa manje a, mande Nènèl, paske manje sa a p ap vann. Tòl bwa ke yo bay yo, yo p ap vann. Non, men yè yo te nan depatman yo, yè yo te nan zòn yo. Gen 15 kontenè manje, bwa, tòl nan men l. Donk, mwen menm, sa m ap di w la maten an, pou jistis Sektè demokratik lan te nan Nip. Moïse lan, lefè menm ke gen 9500 Ayisyen ke Nasyonzini touye atravè kolera a, e ke nèg yo pa janm bay fanmi moun yo reparasyon ke yo te pwomèt. Lefè menm ke Nasyonzini, 49 jou aprè ke yo touye Prezidan Jovenel, Ministè Afè Etranjè peyi Dayiti fè rekèt ofisyèl pou mande yo nonmen, èske lavi moun nwa pa vo anyen? Èske Black Lives pa matter? E se pou sa nou mande òganizasyon Black Lives Matter a, Black Lives Matter, nou mande yo pou yo ede nou, nou menm ki nan dyaspora a, ankadre nou nan dyaspora a, pou ke nan Asanble Jeneral Nasyonzini k ap fèt 22, 23, 24 septanm Nouyòk, nou bloke Manhattan. Si Black Lives Matter, tout Ayisyen ki nan dyaspora a, nou menm nou fè kontak pa nou tou, tout Ayisyen ki nan dyaspora a, n a pral òganize, n ap mete 100 000 moun nan Nouyòk pou asanble jeneral la, menm jan nou te fè l pou sida a, pou yo di ke sòlda kolonbyen k ap fè, paske m wè Kolonbi ap fè gwo manipilasyon nan jounal kolonbyen, nan jounal ameriken, gon pakèt manipilasyon k ap fèt, swadizan, jiskaprezan, pou moun pa ka wè klè, paske se yon ak de gè ke nèg yo komèt kont nou menm wi, Guerrier. Lè nèg yo pran sòlda kolonbyen ki se nan Delta Force de la Colombie, nèg yo pase Sendomeng, se avyon boujwa dominiken ki mennen yo mèsenè ann Ayiti. Kijan fè ke jiskaprezan Kolonbi pa ka ban nou yon rapò klè? Se yon ak de gè ke yo fè kont la Repiblik Dayiti wi. Epi devan BINUH, pandan BINUH ann Ayiti wi. Poukisa BINUH, 49 jou aprè ke ak de gè sa a komèt kont la Repiblik Dayiti, epi BINUH poko gen mande Konsèy Sekirite, kisa madan Lalime ap regle la? Kisa madan Lalime ap regle? Yo te la pou vin ede enstitisyon demokratik nou. Yo te la pou ede e kore peyi a. Kòman fè 49 jou aprè yo touye prezidan Jovenel Moïse, madan Lalime pa dan anyen, BINUH pa dan anyen, jiskaprezan Konsèy de sekirite poko nonmen yon anketè espesyal pou Ayiti, menm jan yo te fè l pou Liban, èske c'est du racisme systémique? Nèg yo di y ap selebre la traite des Noirs du 22 au 23 août, sa k te pase an 1791 lan. Enben, si w respekte moun nwa tout bon nan mond lan, fò w nonmen yon anketè, paske lavi moun nwa vo osi byen ke moun blan, moun jòn ou nenpòt ki lòt koulè. Jounen jodi a, se yon prezidan de la premyè repiblik nèg di monn ke sòlda etranje debake nan peyi a, yo vin touye. Nasyonzini dwe nonmen on anketè espesyal. Premye minis Ariel Henry dwe demisyone. Kabinè ministeryèl la dwe nonmen on premye minis. Ariel Henry pa ka rete kòm premye minis. An fonksyon de deklarasyon ke l fè yo, misye se on antrav à l'enquête sur l'assassinat du président de la République. Sa m klè ladan l. Jounen jodi a, ou wè jan m di l la, se pou kenbe stabilite politik lan. Paske wè pa wè, jounen jodi a, fò ke dezyèm lendi. Stanley Lucas, poukisa ou pa pale de yon akò olye ou di se konsèy, se minis yo ki pou antann yo pou mete yon premye minis? Men gade, men gade, mwen m pa gen pwoblèm avèk akò ke w di a Guerrier. Akò ap fèt avèk sitwayen yo, avèk pèp la. On nèg ki bezwen yon akò minimòm oubyen yon akò lajman laj, al nan eleksyon. Bay pwogram ou an. Ou vle jije moun pou Petro Caribe, prezante sa kòm pwogram. Tout sa w vle fè yo, prezante sa kòm pwogram. Si se ou ke pèp la dakò avèk ou, swa nan akò minimòm ou akò lajman laj, dezyèm lendi 2 janvye se ou k ap nan 51èm lejislati a, 7 fevriye 2022 se ou k ap 59èm prezidan peyi a. Pandan m ap pale avèk ou la a, se 20 pousan enfrastrikti elektoral la sèlman ki kraze avèk ki afekte 13 pousan de elektora a, nou ka repare l an mwen de mwa pou eleksyon fèt anvan fen ane a. Paske youn nan bagay ki enpòtan pou peyi a, tout prezidan an mouri pou nèg ki te vle fè tranzisyon yo tiye prezidan an, pou yo t al fè vye kontra 6, 7 milya de dola ameriken pandan pa gen gouvènman konstitisyonèl. Sa pa ka rive, se pou sa afè prezidan pwovizwa a l antere, l antere nèt. On nèg ou bezwen prezidan konstitisyonèl, apati dojoudwi, ou p ap ka touye prezidan pou vin prezidan pwovizwa. Ou bezwen prezidan konstitisyonèl, al fè akò minimòm, akò lajman laj avèk pèp la nan eleksyon. Pa gen okenn pwoblèm la a. Se yon sèl pwoblèm fondamantal nou genyen pou fè eleksyon anvan ane a fini avèk referandòm nan, se retablisman de la sekirite nan zòn metwopolitèn nan. Brezil te ede nou fè sa nan rapò ki genyen Sid-Sid mande minis ki se minis sekirite enstitisyonèl Brezil lan, se misye ki te kòmandan minustah ki te kraze operasyon pa ka tann operasyon Bagdad 1, Bagdad 2 ki te touye 154 polisye, ki te touye 1781 moun pou Aristide alepòk. Se Brezil a lapolis ki te ede nou kraze gang sa yo. Nou bezwen kraze gang sa yo menm jan, ann mande nan rapò Sid Sid, ann mande Brezil ti èd sa l ap ban nou san pwoblèm. Donk si w nèg ou bezwen akò lajman laj oubyen akò minimòm, vin avèk pwogram ou, mande pèp la vote pou ou. P ap gen tranzisyon pou gagòt al fèt, nèg al ravitaye, pandan de twa politisyen ap ravitaye, milat vòlè e asasen ap fè de kontra milya. Dezòd sa yo pa ka fèt. Donk eleksyon anvan fen ane a pou ke dezyèm lendi 2 janvye nou gen 51èm lejislati nou. Si pèp la apwouve konstitisyon an, l ap an vigè 15 jou aprè l apwouve. Epi 7 fevriye 2022, nou gen yon prezidan santi bon, yon prezidan konstitisyonèl ke pèp la chwazi nan eleksyon. Men yon bagay ki klè, pou kenbe stabilite politik lan, ke kabinè ministeryèl la mete yon nouvo premye minis, antre yo, yo gen dwa fè diskisyon pou wè kiyès nan kabinè a yo ka mete, men Ariel Henry pa ka rete la kòm premye minis. Misye gen dwa rete kòm minis afè sosyal, si l rete kòm premye minis, l ap antrave ankèt la, l ap pwoteje nèg inite parèy li ki patisipe nan touye prezidan. Mwen sa a m pa ladan l. Èske w panse Daniel Henry se sèl, Ariel Henry se sèl antrav a ankèt la, etandone gon òganizasyon dwa moun ki site de moun ki aktyèlman toujou nan gouvèneman ki genyen pou rakonte, ki genyen a reponn a kesyon lajistis sou ankèt la? Bon, mwen menm mwen klè, se ke òganizasyon dwa moun yo, se dè òganizasyon politik, gen 3 gwo militan dwa imen nan peyi a, nou konnen afilyasyon politik nèg yo. Nèg yo gen dè enkonpatibilite inakseptab. Lè w pran Samuel Madistin, li prezidan MOPOD. MOPOD, pati politik ki di yo pito boule peyi a pase Jovenel Moïse vin prezidan. Li avoka asasen yo. Li avoka Boulos. Li prezidan Fondasyon Je Klere. Kote m prale avèk dwa imen sa yo? Nèg yo e politik y ap fè. Lè w pran Gédéon Jean nan mikwo la a, misye vin fè pwomosyon pou ke Rogavil Boisguéné al reyenstale 2 jij ki enplike nan touye prezidan an, jij Dabrésil aprè jij Wendelle Coq. Alòske, non sèlman Rogavil Boisguéné e Kou dè Kont pa gen otorite konstitisyonèl pou sa, paske lè gen konfli ant pouvwa Leta yo, se sèl lakou konstitisyonèl ki ka tranche. Men ki pa egziste. Epi misye ap fè pwomosyon sa. Rogavil Boisguéné se yon nèg, si lajistis t ap fonksyone, misye te gen kesyon pou l reponn wi. Twazyèm militan dwa imen, Esperance menm pa menm bezwen pale de li. Misye bezwen tranzisyon pou l al ravitaye. Menm jan l te ravitaye nan tranzisyon Privè a. Ou te wè chèk BM pa driye latriye. Kòmsi m pral pran 3 nèg sa yo serye. Dayè nèg sa yo patisipe nan kraze lajistis peyi Dayiti. E yo ede milat, asasen e vòlè mete rasis sistemik nan enstitisyon leta yo. Jounen jodi a, ou wè sa m ap di la a, se yon bagay serye wi. M di w 3 pouvwa leta yo gen rasis sistemik. sistemik. Yo trete moun nwa on lòt jan. Ou menm la a, Guerrier Henry, m ap di Guerrier Henry, Dieuseul Guerrier, w al nan kontribisyon la a, ou sou liy, w ap peye pri a fò. On milat pase la al dirèkteman nan biwo direktè a, rasis sistemik ke l ye. Enstitisyon leta peyi Dayiti, menm jan Joe Biden di l ke l egziste nan peyi nan peyi Etazini, li egziste ann Ayiti jounen jodi a. 3 pouvwa leta yo, e sa se depi 1806, lè nèg yo fin touye Desalin wi, nèg yo vin enstale yon apartheid ekonomik, jounen jodi a, anplis de apartheid ekonomik lan, y ap eseye enstale yon apartheid politik nan peyi a. Kòman w vle nan yon peyi ki gen 99,9 pousan moun nwa ladan l, epi lè w al gade moun ki gen kòb nan peyi a, ou pa wè moun nwa ladan l? Racisme systémique. Ou menm la a ki nan emisyon sa a, Dieuseul Guerrier, Bob Jean Renel, vu popilarite emisyon sa a pou moun k ap tande l e kòb ke w ta sanse. Ou se yon nèg la a, nou 2 la a, nou toulè 3 la a, pou nou ta antre nan yon bank prete 2 milyon dola ameriken, li ta dwe yon detay. Fè yo prete w, ou menm ki sou panèl la la a, pou al fè yon biznis. Ou menm ki gen gwo, gwo emisyon sa a, sa vle di ke ou menm k ap pale la a sou panèl la, se kisa w ye? Ou se ekivalan emisyon k ap fèt nan, gwo emisyon k ap fèt nan CNN pou Ayiti, MSNBC k ap fèt sou ann Ayiti oubyen Fox News. Ou te dwe, ou menm ki sou panèl la, nou chak te ka prete 2 milyon, san pwoblèm labank. An, al prete l pou wè non. Rasis sistemik ki fè w pa ka jwenn aksè a kòb sa yo. Bob ki se yon nèg ki sou biznis. Ou te dwe gen kapasite pou prete 2, 3 milyon dola ameriken pou biznis w ap fè yo. An, al prete l si w kapab. Rasis sistemik. Eben, Stanley, sa pou nou fè la kounye a, se nèg nwè k fè 1804 yo, e pou nou gonfle venn nou, mete gason nan gason nou, pou nou kapab repran kontwòl peyi a, oubyen nou antere tèt nou, fè yo mache sou biskèt nou, touye nou tout, pou gon lòt jenerasyon nan peyi a, kote nèg sa yo menm ya tou pran kontwòl peyi a, pase 1804 la gèlè e pou yo li te fèt, pou jan y ap trete nou la jodi a. Bon, premye bagay la se ke nou bezwen yon ideyoloji pou nou fè sa. Mwen menm, mwen m vin avèk yon lide, yon moun gen dwa kontinye bati li, ki rele le noirisme démocratique. Nwaris demokratik la se yon ideyoloji pou mete moun nwa, fanm nwa nan plas yo nan peyi Dayiti, ann Amerik Latin e dan la Karayib. Paske nwaris, rasis sistemik la, e pa sèlman ann Ayiti non, li nan rejyon an. Se sa k fè gen 210 milyon de moun nwa nan rejyon an, gen 100 milyon ki nan mizè, ki pa gen aksè a ledikasyon, a la sante e o zopòtinite ekonomik. Donk nwaris demokratik lan, se lè valè ansestral, se tout sa nou genyen kòm valè kiltirèl moun nwa, valè ekonomik moun nwa, valè sosyal moun nwa ke nou pral mete nan nwaris demokratik la, se yon bagay ke n ap bati. N ap pran dè eleman valab dan la demokrasi, dan le sosyalis, dan le kapitalis ki apwopriye a nou menm. Menm jan blan an gen ideyoloji pa l, blan an gen le conservatisme, le libéralisme, etsetera, e le socialisme, nou menm tou kòm moun nwa, fò nou vini. Se paske nou pa gen yon ideyoloji ki fè ke gen rasis sistemik nan mond lan. Prezidan Biden ouvri yon fenèt pou nou, fò n fè fenèt sa a tounen pòt. Pou ki rezon ke anndan Bank Mondyal, anndan Fon Monetè Entènasyonal, anndan BID, nou pa ka jwenn resous finansyè pou nou bati enfrastrikti ki se baz de devlopman ekonomik nou? Se ti degouden y ap ban nou chak ane. C'est du racisme systémique. Non men, e antere rasis sistemik lan, li pa pou demen, Stanley. Lè nou konnen ke menm jan nan peryòd esklavaj la, te gen esklav de mezon, esklav dè chan, esklav forè, etsetera. E jounen jodi a, e nan menm sitiyasyon sa a nou twouve nou, e kote nou menm klas mwayèn nan, n ap goumen pou n gon myezèt, n ap goumen pou n gon reprezantativite, e jounen jodi a ou wè yo sèvi avèk dè jan de la klas mwayèn, yo bay yon ti myèt pou fè nou soulve youn kont lòt. E donk, sa boujwazi kamikaz la ap fè nan peyi a, li pa grav, li pa pi grav ke sa nèg yo pran nan klas mwayèn nan, yo bay yon ti posibilite, yo bay yon ti favè pou fè nèg ap denigre nèg. Voilà le problème de ce pays. Sa w di a reyèl, li te egziste o nivo de la koloni, efektivman, kote esklav de mezon yo, depi nèg mawon yo te kòmanse revolisyon an, goumen kont sistèm esklavajis lan pou kraze l, esklav de mezon yo te trayi yo. Men an menm tan tou, maten an fò nou di reyalite a. Mwen menm k ap pale la a, m pa anti-milat. Wè milat ki ap peye taks, e milat ki konnen se nèg nwè menm jan avèk nou ke l ye, menm si po yo klè. Mwen m pa gen pwoblèm a milat sa yo, e se pou sa maten an m gen yon mesaj pou yo. Milat k ap peye taks, k ap kreye travay, milat ki santi bon yo, ki pa asasen e vòlè, mwen menm m gen yon mesaj pou yo maten an. Byen, an tout Wè nou menm, milat sa yo, k ap kontribiye a avansman peyi a, Nou felisite yo, nou met chapo ba devan yo. Nou pa nan vòlè, nou pa nan piye leta. M ap di milat sa yo, si se pa nou menm ki ede majorite a netwaye peyi a de milat asasen e vòlè sa yo, nou kite se pèp la k pran lari, p ap bon pou pèsonn. Ban m repete sa ankò. Non, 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 non. Wè nou menm milat santi bon yo, k ap peye taks nou, ki pa nan vòlè, ki pa nan touye moun. Si nou pa ede majorite a netwaye peyi a de kansè ki se milat asasen e vòlè yo, si nou kite se pèp la k al goumen kont le racisme systémique, pèp la k al chèche jistis pou prezidan Jovenel Moïse, li p ap bon pou nou. Non, non. E se pou sa mwen menm, nan lespri demokratik maten an, wè m ban nou bagay la klè pou nou ka patisipe pou ke majorite a, tout moun gen aksè o égalité des chances, égalité économique, opòtinite sosyal yo pou nou tout gen aksè a yo menm. Kòman w vle jounen jodi a, oke, pou FAES, pou CNE, pou sante piblik, pou e yon seri denstitisyon bezwen al ede 3 pèp, pèp ki viktim nan 3 depateman, epi Bank Santral ap di w su rekòmandasyon di FMI ou de ceci ou de cela, oubyen oligak k ap mete sibvansyon gaz pou y al vòlè toujou nan bidjè rektifikatif lan, y ap di w pa gen kòb pou ale ede pèp k ap soufri nan 3 depatman. A wi, n ap konkli, Stanley, n ap konkli. Ki rans sa yo? Bank Santral te dwe mete milyon ke yo bezwen yo a la dispozisyon de enstitisyon yo pou al ede pèp la. Se sa. Maten an, Leta te dwe al chèche timoun sa ki viktim nan. Rezon ki fè yo poko fè l, c'est du racisme systémique. Pa gen griyen dan nan sa a. Eben, e non sèlman pa gen griyandan nan sa, donk, jounen jodi an, fòk nou konsyan de sitiyasyon nou, e mwen menm, m ap di w sa sensèman, e kèlkeswa repwòch on moun ta genyen pou prezidan Jovenel, e mwen menm, m te trè kritik kont on seri de inisyativ ke y ap pran, m denonse, m fè de pwopozisyon, men lè w tande de Ayisyen pran kòb nan men on gwoup moun ki mete peyi a nan sa peyi a ye jounen jodi an, de moun ke nou te resevwa pa charite, pa imanite, ki vin pran peyi a nan men nou, pou ap gade de Ayisyen pran lajan nan men yon pati nan boujwazi kamikaz sa a, pou sakrifye yon prezidan nan eta sa a, sa ta dwe soulve la konsyans imèn, tout Ayisyen ta dwe soulve devan sitiyasyon konsa. Men Bob, Bob, rezon ki fè ke se Dimitri Herard, e se sivil ki nan prizon. Epi boujwa ki bay kòb pou touye prezidan an poko nan prizon. Milat asasen vòlè ki bay kòb ki touye prezidan an poko nan prizon. C'est du racisme systémique wi ke l ye. Kòmsi e ti nèg nwè yo sèlman, se madan kòk ki t al nan touye prezidan. Se John Joel Joseph kòmsi yo gen kapasite pou t al chèche kolonbyen. Ki kote sa? Ebyen Stanley, konkli pou nou, paske lè nou rive. Konkli pou nou Stanley, nou te kontan pale avè w maten an. Monchè, mèsi de opòtinite sa a, donk, pou nou pale maten an. Donk, pou m tèmine, m ap di, nimewo 1, Bank Santral dwe mete kòb a la dispozisyon de enstitisyon Leta yo pou yo pote prela, tant, manje, dlo, asistans medikal ke pèp la bezwen nan 3 depatman an. Delege, vis delege nan depatman yo, majistra kazèk depatman yo, tanpri, fè lis viktim yo a nimewo telefòn yo. Lè w voye lis viktim a nimewo telefòn yo, l ap fasil pou voye yon kach pou moun yo dirèkteman. Fè lis sa yo sikile, kazèk, majistra bay. E li enpòtan ke nou bay moun yo yon kit de gestion des décombres. Fò l gen mas, pèl, pyòch, baramin avèk mato nan men yo. Fò yo bay chak kazèk yon 50 bouwèt pou ede yo debleye, elatriye. Koulye a, sou jistis pou prezidan Jovenel Moïse lan, nou klè. Premye minis Ariel Henry dwe retire kò l kòm premye minis. Si se pa sa, pral gen enstabilite politik nan peyi a ant 15 septanm e 15 novanm. E nou pa vle enstabilite politik andedan peyi a. Ke kabinè ministeryèl la pran responsabilite l pou se pa lari a k al pran responsabilite l. Rétablissement de la sécurité dans la zone métropolitaine se yon priyorite. Préparation du référendum et des élections, nou espere ke KEP a sòti rapò d'évaluation de sa k kraze, konbyen tan ke l ap pran pou repare sa k kraze yo, e ki dat, èske y ap kenbe menm dat la ou nouvo dat pou eleksyon yo. Epi, èd pou kominote entènasyonal ap bay, pa bliye ke sou chak 1 dola ke òganizasyon entènasyonal, ONG, ranmase aletranje, se toujou 5 kòb ki rive sou teren an. Si nou monte lis viktim yo, nou di moun yo voye kòb dirèkteman, se 80 kòb sou chak dola k ap prale olye se 5 kòb. Mwen espere ke moun ki t ap tande maten an aprann yon bagay. Bondye beni. Dakò, Stanley, bòn jounen. Epi, n ap di avèk etidyan ki vle rantre nan pwogram.